Bonsoir et bienvenue sur Haïti Découverte. Kann a sik oubyen filyè kann nan te motè ekonomi peyi a nan fen diznevyèm syèk la. Pifò nan sik Ayiti te pwodui yo, Ayiti te vann sik sa ak divès peyi ewopeyen tankou Lafrans ak Lespay. Jounen jodi a, filyè kann nan li pe rantab. Pa egzanp, Asko ki te pi gwo izin sikriyè nan peyi a, li etenn motè li. Gen izin de Darbonne nan Leyogàn ki etenn motè li tou. Jounen jodi a, Ayiti, pifò sik li konsome sòti nan peyi Brezil. Kidonk, filyè kann nan se yon inisyativ ke nou dwe redinamize nan peyi a. Avèk Haïti Découverte, yon lòt rega sou reyalite peyi a, nou pral dekouvrir mistè kache ki genyen nan filyè kann nan. Bonswa Mesye Elysée, e ou sou platfòm Haïti Découverte, e nou wè ke w ap fè yon travay ki nob la, w ap bay moulen an manje, di nou kijan pwosesis lan ye menm. Bon, yon aktivite nou mennen pou fè lavi. Li trè trè difisil, paske gen lokasyon, li gen frè, anpil frè. Chak sa la, li gen yon nonb de kòb li peye pa semèn. Moulen an gen frè pa l, bèf yo gen frè pa l, bèt kote a gen frè pa l, tayè kann nan gen frè pa l. Ok, pa egzanp, konbyen nou lwe moulen an, pa egzanp? Moulen sa a lwe 600 dola pa semèn. 600 dola pa semèn. E èske ou gen lòt anplwaye ansanm avè w la tou? Pa egzanp, fò kann nan. 5 moun. 5 moun k ap travay ansanm avè w. E pratikman, konbyen tan ou genyen depi w ap fè metye sa? Depi an 2008. An 2008. E poukisa ou prefere moulen tradisyonèl la, ou pa aplike moulen a motè a? Posiblite a t pa pèmèt. Paske se li t pi byen sou beton an la, e li t ap ki nòmal, li t ap koute w. Menm ke w t ap peye, moulen motè a koute bezwen 12 moun Men pou w itilize l. Men se yon travay ki trè fatigan. Li fatigan, men li fèt pi rapid. Men lè l ap. Pa jou, ou ka fè 4 doum siwo. Men lè lapli tonbe, pa egzanp. Non, sa a ka, moulen a bèf la ka nwi w, moulen motè a pa nwi nan lapli. Pa egzanp, 20 kann sa a, ki bò n ap transpòte l, pa egzanp? Nan yon chodyè. Nan yon chodyè. Èske m kapab bwè l la kounye a? Wi. Ya. Ou pale de bèf yo. E bèf sa, gen patikilye menm ki genyen yo, men sa menm egzakteman. Gen, ou ka jwenn nan zòn nan la, gen tou se deplase pou deplase. Sa a m sot avè l tou premye balè. Ah, tou premye balè. Men nou pa janm resevwa responsab ministè agrikilti pou vin ankouraje nou nan sa n ap fè? Bon, m pa jwenn pyès sipò. E se bank, yon bank wi ki te sipòte moun. Yo konn prete w pou plante kann. Mikwokredi. Ah, ok. Ki konn sipòte yon moun. Èske w ka reprann sa w di nan? Èske gen mikwokredi ki konn asiste nou la? Li pa asiste w non, li voye sipèvize jaden w oubyen travay w ap fè a, epi l prete w yon lajan. Lajan ou menm k ap di, men sa w pral fè avè kòb sa, w ap peye l 2 tranch sou 1 an. Men èske aktivite sa w ap fè a, se avè l pitit ou ale lekòl, etsetera? Wi, se li te di m. M achte kann nan kèlkeswa kote m jwenn li. Men kounye a la gen mwens kann nan lokalite a. Gen mwens kann, lè la a fini ou deplase al yon lòt kote. Men. Kote la, kote ou wè m ap travay la, la degaje m ap degaje m fini m pral nan jaden sa lòt bò a la. M pral moulen fini m fini e gran ravin, m pral achte kann. Sou wout nou yo, Mò Sen Mari. Men pou se fè, e ou oblije lwe machin pou pote kann nan pou ou? Non, bèt nou lwe, itilize. On grenn milèt ap vann 20, 18 mil dola kounye a. Paske pou w ta byen mache moulen, ou sipoze gen 2 milèt k ap pote kann nan ba ou. 2 moun dèyè l. Èske w fè elèv nan sa w ap fè a? Wi, gen yon nonb de tan moun nan gen dwa fè elèv ansanm avè w. Ou menm ou gen yon pwoblèm la, ou pa kapab la, ou ka kite moun nan sou kont yon moun, paske li abitye avè l, li gentan konprann. Men se yon travay fatigan, konbyen tan ou panse ke ou ka pase nan sa, nan aktivite sa w ap fè ankò? Kèlkeswa Ayisyen, si w wè l fatige, se lajan k fè l fatige. Paske depi l gen lajan nan men l, li an sante. Ay e lajan ki fè Ayisyen travay. Men yon lè ou rive achte yon moulen a motè? M te mèt jwenn yon prè jodi a la pou m ta achte l oubyen m jwenn yon lokasyon m ap pran l. Paske m ap fè travay la pi rapid. Èske se tout bèf ki ka fè travay sa, pa egzanp? Non. Gen w al sou mache a, gen bèf ou gen dwa achte pil kòb la, l pa bon, lè yo vini l pa ka fè l, w al revann li ou pèdi sou kòb la. Se si w ta jwenn yon bèf rekonèt oubyen w achte youn sou chans. Ay gen la ki mounen anndan, l pa mounen deyò. Sitou pou sa deyò a la, sa anndan ap rale tou de bò, sa deyò a p ap mounen tou de bò. E se konbyen èdtan bèf sa yo ka fè ap rale moulen an? Bon. Ou sipoze doum sa la ou ka mete 3 ou 4. Si ou nan lokasyon ou ka mete 4 pou ka ede w peye frè yo. Men si bèf yo pou ou, ou ka mete 3 sa. Soulaje l pou l ka dirab plis. Men si w lwe l, se yon nonb de pa semèn, chak semèn nan pou peye, pou al peye. Kounye a la, pli ke pou moun pa lonmen non lèd, ou oblije mete 4. 4 la kounye a la, nan moman an la pa gen ase de rannman. Sik kann nan desann, depi w wè bwa fleri, sik la amelyore. Nonb de siwo pou l te ba ou, l pa ka ba ou l. Kounye a la, ou oblije mete plis dlo kann, jis pou ka jwenn kantite siwo pou jwenn nan. Si e nan sèk ou mete 3 sa, l ka ba w yon doum siwo gildiv. Machann nan ap ba w demi doum siwo machann. Men pou nan lepli a la, se 3 chòf ki pou fè yon doum. Men si e nan sèk e 2 chòf k ap fè l. Ok. E lòt bagay m ap di w, pafwa nou oblije jouke nan nwit tou, pa egzanp. Wi, nan nwit la, e jis pou ede bèf lan, solèy la kraze l, ou veye tanperati an. Le aprè midi ou pa ka jouke l nan midi, e nan 2 zè oubyen 3 zè ou jouke. Ay toutotan n pran ivè, bèf la ap dire plis. Men talè a m te wè nou t ap jouke bèf yo, men se pa yon egzèsis ki fasil. Men tankou bèf sa m ap gade a, li gen anpil fòs. Wi. Èske gen youn nou mete nan yon pozisyon espesyal, sa ki gen plis fòs la, nou mete l deyò oubyen anndan? Li ka moulen tou lè de bò. Depi l konnen. Depi l pran tou lè de bò, ou te mèt wè youn pi fò, youn pi piti, sa fasil. Men, bèf sa yo gen anpil, paske pou rale moulen sa, se pa ti pouse l gen la. Wi. Wi, fò w pran swen l. Menm jan ou menm, pou travay la, ou gen yon nonb de swenyaj pou pran, menm jan bèt la tou. Fò w veye lè pou ba l dlo. Pa egzanp, si youn nan bèf sa yo ta gen pwoblèm nan men w, se kòman sitiyasyon an pral vin ye? Si e lwe w lwe l, li gen yon pwoblèm, si e nan etablisman la li gen pwoblèm nan, w ap rele mèt li pou l vin wè, aprè sa, li prale, li menm k ap di, si ou menm, li menm li pa moun zòn nan, l ap di w chèche yon machann pou li, pou l sove enpe nan kòb la. Tankou bwa sa k ap, poud sa k ap woule sou tèt ou a, li pa janm frape nan tèt ou? Pli ke m gentan konnen la, depi l ap vini m gentan konnen. Menm ke w wè m p ap gade, depi l pral rive sou mwen m gentan konnen. Men yon moun ki pa abitye avè l, l ap frape w. Elize, èske w fyè de metye sa w ap fè a? Pou mwen menm m te mèt jwenn li pou toutan. Pwoblèm ki plis egzajere nou la, Leyogàn ki te konn sipòte nou anpil. Ay Leyogàn lè w ap moulen, ou fè siwo sa w pote l ale, ou gen pwoblèm lè w bezwen yon 50, 40 mil dola l prete w li pou moulen. Chak semèn ou pot siwo ale, li touche kòb la firamezi. Si w pote pou 10 mil, li ka pran 3 mil oubyen 4 mil dola, li ba w rès la pou vin kontinye ankò. Men akoz pwoblèm Matisan an, sa aji sou nou. Sa, se akoz de peyi a t kraze nan men nou la, ki met tout moun pi pòv ke jan yo te ye. Paske moulen a motè a la, ou mal pou jwenn gaz pou li. Bèf lan la, lè w al lwe bèf la nan men moun nan, li di w gaz chè. Ou di m chak bèf 600 dola pa semèn. Wi, jis kounye a la, 600 yo soti pou yo lwe l 700 dola menm. Yo di w motè pa ka mache akoz de gaz, kounye a se moulen a bèf k ap mache, kounye a yo peze w. Malgre bèf la pa itilize a gaz, men yo touche kòb gaz la yo menm. Men, aprè tout depans sa yo, konbyen kòb nou vann yon dwoum siwo? Siwo gildiv la vann 1500, 1400 kounye a. Men, siwo a jan l vann, Leyogàn li vann sou pèz. Li peze. Yo peze siwo a. Si l peze, chak pèz li peze, l gon nonb de kòb. Si l 20, l gen pri pa l. 25 gen pri pa l. 30 gen pri pa l. Si l peze plis ke de 30 lan tou, se yon lòt kòb ou menm ou pral fè yo peye. Pri a ogmante. A, si l peze 45, li rele melas. Sa a la, e chita, n ap chita pou nou pale. Pou moun sa a negosye avè w. Apre l wè siwo sa a jan l ye a, l ap prete w yon kòb apre l fin peye w siwo a. Ok. Men se Leyogàn ki fè l konsa. Plato Santral pa fè l konsa. Plato Santral achte l nan men w san pèz. Wi. Men sa pou w ta fè, ou pa ka fè l. Ou pa ka fè li. Men an fen de kont, aprè tout depans sa yo, jounal, aprè tout depans sa yo, e nou ta dwe vann siwo a nan yon pri, nou menm pou n pa fè defisi. Nan lavi, nou pa fè l pou rich, nou fè l pou viv. Ay sa, aprè nou fin retire frè depi nou pa tonbe atè, sa nou jwenn nan nou oblije kenbe l. Ay si w pa fè anyen, e kòmsi la, ou pa konn sa w ta dwe fè paske vi an sou kont ou e di l ap pi di. E dan le tan te genyen plis kann nan lokalite a, sa ki eksplike sa konsa? Bon, te vin koz manke bèf. Bèf yo vin vann trè chè. Abitan an ki pa ka achte bèf yo, si l enbesil li di l pap vann li, li pap plante l pou l vann, li tou dekouraje pou l plante l, paske l pap ka achte yon grenn bèf. Paske yon grenn bèf tankou bèf sa yo, si w pa gen 25, 24 mil dola, ou pap ka achte youn. Sa se yon bèf nwa sa m ap gade a, se yon bèf zebi. Sa yon de ras. Yon de ras, lè w di de ras, sa siyifi kisa? Ou kwaze vach la a yon zebi, kounye a l vin ba w youn ki soti nan ras peyi e li zebi. Kounye a sa rele w bèf de ras. Haïti Découverte remèsye w pou kalte bèl travay sa a w ap fè a nan kad devlòpman pwodiksyon nasyonal la. E n ap raple, pa gen peyi san pwodiksyon nasyonal. Jan nou di l lan, Ayiti se yon peyi esansyèlman agrikòl. Monchè, bèl travay sa w ap fè a, li pa gen pri. E ekip Haïti Découverte la remèsye w pou bèl travay sa a. E nou panse ke efò w yo p ap anven e gen anpil moun ki pral apresye sa w ap fè a sou platfòm Haïti Découverte. M ap ba w lanmen, se yon gwo plèzi. Ebyen, ok, mèsi. Ok. Kilti kann tradisyonèl la genyen anpil enpòtans nan zye anpil rivren nan zòn nan. Mesye Jean Josué rete kwè ministè travo piblik ta dwe ankadre peyizan yo nan sa ki gen a wè ak pwodiksyon kann nan nan lokalite a. Se yon plezi pou n resevwa w sou platfòm nan. Ok, mèsi. E pratikman nan tan lontan te gen plis kann ki te plante nan zòn sa a ki se Blanchon, yon lokalite nan Sodo. Èske angouman an toujou la pou moun yo plante kann nan? Bon, monchè, men sa ka rive de kilti kann nan. E kilti kann nan, se yon kilti ki bon anpil pou popilasyon an. Men malerezman, sa vle di yo manke konble. Yo manke konble ke pou ou ta fè kilti kann nan plis. Men, w ap wè majorite la prèske pa plante ti pitimi, ti mayi ankò, paske sa yo pa rapòte yo anyen. Dirèkteman w ap wè se kann nan, se nan kilti kann nan, se la yo ka fè yon degoud. E malgre yo fè tout sa yo fè, petèt omwen de kann, yo wè se ladann pou yo tounen. Yo oblije rete la. Men gon tandans pou moulen a motè ranplase bèf yo. Monchè, fò m di w dirèkteman, moulen n ap moulen avèk bèf sa yo, fò m di w prèske se yon kalvè pa do. Pou w pran moulen sa, pou moulen, epi pou pran de moun, petèt youn dèyè bèf la, youn devan moulen an ap pike kann nan, fò m di w se yon kalvè. E ou gen dwa fè la aprè nan 3 ou 4 èdtan, w ap mache dèyè yon bèf, ke ou pa ka fè menm yon, wè w ap gade ti bout doum sa yo la, ou pa ka fè yon ti bout doum. Ou konprann? Sa vle di sa rann ou pi fò mal. Men si nou vin jwenn yon motè, la, li pi bon, li pi bon. Li pi bon, paske nou fè tout efò ke pou nou ta jwenn motè yo, men ou konnen, peyi a pa ofri n anyen, nou oblije, nou degaje nou avè bèf la, ou konprann, nou degaje nou, menm jan avèk koutim granmoun yo te konn ap fè lontan, nou degaje nou, ou konprann, nou degaje nou. Men zòn Sodo a dan le tan te genyen plis moulen e moulen tradisyonèl sa yo. Sa ki pase, se youn youn nou wè gen kounye a. Bon, ou konnen, Pafwa granmoun lan, te granmoun ki te pase la yo deja. Sa vle di yo te plis rete sou kilti a. Men w ap wè anpil jèn la, menm ke lè ke yo te plante kann nan, granmoun yo gen kote pou yo ta plante kann, men yo wè sa pa sifi. Ke yo oblije kite peyi a, y al yon lòt kote. E lè w ap wè bitasyon sa a, gon yon sèl moun te reskonsab bitasyon sa a nèt pou plante kann. E malerezman, li gade, li wè jan bagay yo ye, li pa gen ede nan kann nan, bagay kann nan ap sekle, fòk li gen kòb lè l moulen an, se yon pakèt kòve ke li fè, paske lè yo moulen, w ap peye pou peye chodyè k bouyi kann nan, w ap peye bèf k ap moulen kann nan, e w ap peye moulen sa a, wè ki 3 ti wòl moulen k ap vire, fò w peye l, w ap peye tout bagay nèt. Pafwa ou konn fin moulen kann nan, ou pa jwenn anyen, anyen pa tonbe pou ou, ou konn nèk fin moulen kann nan epi w kite sa. Ou fini! Paske lè a e tou pran sa. Men kounye a, si nou vin jwenn yon lòt èd anvè ke moulen avèk motè a, li pi fasil. Menm ke lè w ap peye wi, men pa gen yon pakèt bagay ke pou w ap peye anvè motè a. Pratikman, ou vin bwè ti ven kann ou tou, paske menm ke se pa travay la pa travay pa w, èske ou tou vin bwè ti ven kann nan? Non, ou konnen, dirèkteman, nèg k ap moulen la yo, mwen menm se la a m rete tou prè moulen an, m toujou pase bò nèg yo la, m toujou pale ansanm avè yo, ou konprann, m toujou bwè ti dlo kann mwen tou, ou konnen. Fò w bwè ti dlo kann nan. Se yon ji, se yon ji natirèl, fò w bwè l, ou konprann? Men, an tout pratik, kisa w ta swete pou ministè agrikilti ta kapab fè avèk kilti kann tradisyonèl la, filyè kann nan ki nan wout pou disparèt nan peyi a? Monchè, sa ki enpòtan, si ministè de lagrikilti a te ka ba nou kout men nan plante kann nan, lè w ap gade ti sak la yo, se pa li sèlman nou ta genyen, m panse ke nou t ap gon kantite paske nou gon èd. Sa k fè nou pa ka gen twòp, se paske nou pa gon èd, nou pa gon moun k ap ede nou. Men lè w ap gade, w wè se kann nan ki fè tout bagay k ap kale, nèg yo konn vin pran la, al fè kleren, nèg yo pran al nan Babankou, ou konprann? Gen nèg nèt Lewogàn konn vin achte la, se paske li enpòtan. Men sa k fè nou pa ka fè l plis? Se paske nou pa gon èd, nou pa gon moun k ap ede nou, nou pa gon moun k ap ba nou kout men. Ou konprann? Se sa k fè ke nou pa ka kontinye kann nan nèt. Mwen menm, m ta renmen plante yon kantite. W ap wè mesye sa ta renmen plante yon kantite, nou tout ta renmen plante yon kantite, men nou pa kapab, nou pa gon èd. Ou konprann? Nou pa gon èd. Nou pa gen moun k ap soutni nou. Platfòm Haïti Découverte remèsye w. Anben, mèsi w tou paske nou te fè yon ti pale ansanm. Bonsoir Monsieur Elisnor et bienvenue sur Haïti Découverte. E ou se vidanjè e moulen an, nou wè siwo ap bouyi a, nan ki nivo l ye la egzakteman? Bon, nivo l ye la kounye a l ap travay la prèske nan 8 è, 9 è la pou l bon. Men depi ki lè l ap bouyi? L ap bouyi depi nan 9 è kòmanse bouyi. Si chòdyè a te, si chòdyè a se yon chòdyè ki te bouyi rèd, li t ap gentan prèske, li t ap gentan prèske bon la. E li manke dife? Bon, se pou dife jwenn dife, men chòdyè a manke moute. Li manke moute ki vle di chòdyè a mal pou bouyi. Li menm pa gen bwa. Se bagas la ki pou bouyi l. E tanzantan, rapid rapid pou ba l bagas la, pou l ka desann. Ok. Nou aprann gen plizyè tip e gen plizyè kalite siwo. E ki tip siwo, ki kalite siwo ki la kounye a la? Bon, la pou gidriv n ap travay. E pi gidriv la li menm, depi siwo a fè sa l moute, nou sipoze drese l. Men lè siwo a e sanmsyon, kòman sa ye? Si se pou machann li ye, li gen yon nonb de tan pou l redi, li gen omwen de 50 kilomèt pou l bon, pou nou rale l. Men la, si yon machann, si se gidriv la, depi l fè sa, l moute, nou redrese l. Alò, ou pa ka fè l, ou pa ka redi l twòp. Menm wè w gen plizyè bagay la, pa egzanp, m wè ou gen yon ekimwa, se poukisa, poukisa? Sa, se mwa, kiyè siwo sa, bagay pou m drese siwo a, voye l tonbe nan doum. Voye l. Voye l kiyè nan doum. Si se pou machann, nou gen yon paswa pou nou dekimen tim nan pou nou voye jete. Men w pa gen testè, kòman w fè konn lè siwo a bon pou ou? Bon, siwo a, depi siwo a fè, siwo machann nan, depi l fè sa l rete, li bouyi kò, ou konn lè w ap bouyi patat, li fè patap, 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 li bouyi ankò, li vin rete, li moute, li moute, li moute, kou li rive yon degre, li kwit, lè l kwit la, li fè li vin rete, kounye a la li menm, mwen wè li bon bouyon patat. Kounye a la, mwen, ou gen dwa pran ti mwa sa a, ou pran, ou leve l, epi ou gade, ou gade l nan kiyè, se w wè l kase. Depi w wè l kase, kou, kou, li kase, li fè w kap, kap, epi lè sa a li gentan kwit. Men se ki kantite 20 kann ki fè yon chòf, pa egzanp, m pa konn langaj la byen. Se kan... Chòf a kann nan se pou gidiv la e de chòf. Pou le moman kounye a la. Machann, pou le moman kounye a la, se 4 chòf ki pou fè yon doum. Men si yo machann, e gidiv la ba nou plis garanti. Ay machann nan, fò redi l anpil anvan pou l kwit. Men gidiv la, depi sa, li moute l kwit. Men siwo e gidiv la, moun pa ka bwè li. Non, ou pa ka. Gen moun ki bwè l, wi. Men gen siwo gidiv la ki pa klè, bèl. Men gen moun ki bwè l. Men avèk bil la, e pa tout moun ki renmen pou bwè l. Men, apre chak chòf, èske nou netwaye chodyè a, pa egzanp? Non, se yon machann. Se machann de chak chòf ou sipoze lave chodyè a pou bil. Pa egzanp, dèyè do la, m wè yon pakèt bagas kann, poukisa yo la, pa egzanp? Bagas sa, li menm ki fè kann nan, li menm ki bouyi l ankò. Avè l nou bouyi kann nan. A, se li menm ki pou kwit chodyè a ankò la. Depi maten an la, se avè l m ap travay la. Ou pa itilize lòt bwa? Non, nou pa gen bwa. Si nou di pou n ap boule bwa, nou pa t ap jwenn ase bwa pou nou bouyi kann. Pale nou de chemine a, sa l ye egzakteman? Chemine a, ki vle di, li respire dife a. Lè m ba li l devan la, kounye a li respire. Kounye a la, depi l respire, ke chodyè a vin bay pou li bouyi. Men si l pa respire, l ap fè anba chodyè a nwè. Li p ap pran, li p ap respire. Pa egzanp, lè dife a twòp anba chodyè a la, kisa w fè, a kisa, paske la m wè gon gwo vapè k ap bat mwen la. Enben vapè a, ki vle di, kounye a la, si m t ap ba l dife, si m te ba l dife la, ou pa t ap ka kanpe la. Kounye a m pa ba l dife la. Kounye a m mete yon pakèt depye talwa, men li gentan boule. Kounye a sa fè w pa jwenn plis chalè la. Èske siwo pa konn tounen lè l rive nan yon limit, si l depase oubyen si l pa fin kuit nèt sa? Men si l pa kuit, depi l pa kuit, li gen pou li vin travay, li vin si. Si l pa kuit, siwo machann nan. Men menm gidiv la tou, si l pa byen kuit, li gen pou l travay, li vin timen, bay yon tim. Men machann nan tou, fò machann nan byen kuit. Paske machann nan gen dwa achte l. La mete l, li pa gentan vann li. Fò gen yon nonb de tan pou l fè anvan pou l pati al nan mache avè l. Ou wè sa k fè fò li oblije byen kwit. Metye vidanjè sa w ap fè a, konbyen tan ou genyen depi w ap fè bèl metye sa? A, m gen nenpòt 20 tan depi m ap fè l. 20 tan. Èske w fè elèv nan sa w fè a? Bon, m gen kèk grenn elèv ki m moutre bouyi tout bagay. M moutre elèv bouyi, yo fè tout bagay. Yo gentan fò nòmalman. Men elèv la ap li tonbe, goutyè a pa tonbe ladan l? Bon, si se avèk tòl, lapli p ap tonbe ladan l. Men apa la, la, nou jwenn lapli tonbe ladan l kanmenm. Pa gen zandolit nan bagay sa? Non, pa gen zandolit. Depi w gen chalè, pa gen zandolit. Èske nan sa w ka bouyi patat, pa egzanp? O, met patat, met lam, met siwo a nòmalman. Men, lè lòt moun vin bwè ti ven kann, e kòm tradisyon, kòman nou resevwa yo nan moulen an? Bon, depi moun nan vin la, nou pa ka mare gade l. Depi moun nan vini, li vle galon ven kann, nou ba li. Li vle siwo, nou ba li. Tout sa moun nan bezwen, nou ba li. Nou pa ka, si n ap fè la, la, se yon moun ki pou ede nou fè l. Si nou pa sèvi moun nan, kijan pou nou fè? Fò nou sèvi moun nan. Wi. Nou pa ka mare gade moun nan, non. Ok. Fò nou byen resevwa l. Haïti Découverte remèsye w. Mèsi. Pou bèl metye sa. Mèsi. Mèsi anpil. Ou menm tou. Bonsoir Soledad et bienvenue sur Haïti Découverte. Se kisa k mennen w nan moulen aprèmidi an? Anfèt, vin nan moulen an se chak aprèmidi. Se yon bèl bagay pou mwen lè m wè bèf yo ap vire moulen an. Se yon bèl bagay pou mwen epi bwè ven kann tou, al bwè siwo. Se yon randevou pou ou chak jou? Chak aprèmidi, kèlkeswa gen lapli, pa gen lapli, m vin nan moulen an. Èske w konnen ke ven kann nan gen yon eleman ki rele yòd ki bon pou lasante? Wi, sa fè m renmen, m pi renmen bwè ven kann nan ke siwo a paske ven kann nan gen yòd ladan l, li pi bon pou sante m. Donk, èske w konnen ke zoranj si avèk ven kann, li bay moun apeti anpil? Ahan, zoranj si a bon anpil. Se sa k fè m vin nan moulen an. Mèsi anpil. Mèsi. Nou sot wè avèk Ayiti Dekouvèt, filyè kann nan ki gen anpil enpòtans nan peyi a. depi kann nan ap moulen jiskaske l rive nan chodyè a. Mwen menm, mwen se Ernst Cadichon. M ap di tout moun, a la pwochèn, kenbe fèm.